Haitian Music ap prezante nou atis lakay. Kounya la nou avèk Tragedy Laylone. M ap mande li pou l ka prezante nou, pou l ka pale plis de li menm. E bon, tout street la konn sa l ye deja, ou konprann. E jis avan m kòmanse, m ap salye gran piblik lan, ki konn sa k rele mouvman hip hop kreyòl la. E sitou si ke mouvman kòmsi ki plis kòmsi tankou yo bani, kòmsi yo plis defavorize. E m ap big up tout gran geto yo ki ap koute m la, k ap pale yo, nan non yo, paske se mwen k reprezante geto a, m reprezante tout geto. E n ap fè mizik ki pozitif, se Tragedy Laylone, ou konprann? Sa l ye. Ok, men m ta renmen ou bay moun yo kote non Tragedy sa soti. Bon, non Tragedy an soti, gen anpil moun ki pral pou, pafwa lè moun nan tande trajedi li etone, ou konprann, li wè tristès, ou wè sa m di w lan, li wè dramatij, men vrèman se pa sa li ye egzakteman. Lè w di trajedi, ou wè, kòmsi m ta di w se yon sig, se yon sig, se chak lèt yo ki sinifye yon bagay. Ou konprann sa m di w lan, se tout tan m ap defini l. E but, brèf, e pou n avanse, e tout lari a gentan konn sa l ye deja, tout street lan konnen m, ou konprann, m pa fèk parèt nan game nan, e m pase prezantasyon deja, e n ap fè mizik, n ap fè mizik ki pozitif, epi n ap fè lòt bagay. Men èske ou pa gen yon demo album w ap prepare oubyen yon videyo? Fè yon ti pale n de sa. Bon, e an gwo, m pa vrèman gen pwojè demo, m jis gen yon pwojè album. Si w konnen an Ayiti kijan bagay yo ye deja, lè w di album, se grandyoz, se pa menm jan lè w ap soti yon grenn mizik. E m gen yon mizik ki an pèspektiv la, e ki ap prepare nan studio, e nan Deep Studio, se mizik ki rele Fò Espere. Yo, sa se nouvo pwojè m genyen, Fò Espere. Youn nan mizik sou album nan ki pral kraze street lan. E ou konnen se rap konsyans mwen fè, m pa vrèman ret sou bagay bif. Èske w konprann? Se pwojè an sa. Epi album nan ap travay. Epi pèp la ap ret tann bagay yo. M poko ka ba nou tit album nan non, men just ret tann li, m ap ba nou l trè byento. Men w pa gen pitit, ou pa gen madanm? Bon, m pako gen pitit. Ou konprann? Jiska prezan m single. Ou konprann sa m di w la? Yeah, bagay yo poko rive nan nivo panse a, nou jis pou kont nou n ap fè game nan, n ap fè bagay yo, ou konprann? Men, fè yon ti pale, apre sa de mizik, kisa ou fè ankò? Sèl mizik ou fè sèlman oubyen, paske ou konnen moun yo gen tou gen tandans lè nèg ap fè rap, se yo met lòt bagay nan tèt ou. Fè yon ti pale pèp la de ou menm. E bon, an gwo, mwen m ka di, tankou rap pa yon metye, rap se jis yon mouvman. E se yon mouvman ke m renmen anpil, li nan san m, e li pa parèt yon metye pou mwen, but si se ta pou rap, m pa t ap janm viv, m pa t ap janm abiye, ou wè sa m di w la, se pa rap ki abiye m. E nòmalman, mwen gen lòt bagay ke m fè, m fè enfografi, e dotan plis ankò, e m fè lòt aktivite, m fè plonbri, m fè yon seri de bagay, m aprann yo. M aprann yo, men m pa arive travay sou yo, ou wè sa m di w lan. E ou konnen, peyi an pa ofri w vrèman posiblite l ta sipoze ofri w lan. E sèke inyorans prime sou konpetans. Sèke moun ki gen konpetans, se pa yo menm ki valide, èske w konprann? But se sa l ye an gwo, n ap fè mizik an atandan ke nou jwenn jis kote pou nou jwenn wout pou nou pèse, pou nou soti kote pou nou soti an. E dotan plis, se sa m ka di an gwo. Men ok, bon, se te Haitian Music ki te prezante atis lakay, se te Tragedy nou t ap koute la, m panse n ap byen pran san nou, nou konn atis la pi byen. Ki dènye mo w t ap di menm atis la? Bon, an reyalite, pa janm gon dènye mo vre. Ou konprann sa m di w lan? Pa janm gon dènye mo, so, si n ap di gen dènye mo, kòmsi lavi tou fini, pa gen anyen ki egziste ankò, n ap toujou jwenn bagay pou n di, but se sa k yon rapè. Nou menm, nou se powèt dè ri. Ou konprann? M ap kòmsi pwone laverite e sa k pozitif. Dènye mo a, kisa l ye? M ap di anpil jèn, e mizik an gwo, mizik an gwo se yon bagay kòmsi ki nan nou tout, but ou gen dwa pa ka devlope talan ke ou genyen an, yon moun konn gen yon talan lakay li, li pa ka devlope l, men m ta espere kòmsi tout jèn panse pi pozitif. E lè yon nèg rete l monte sou yon track, li pede di yon pakèt bagay kòmsi ki pa pozitif, l ap di yon ekip bagay, nèg la ap pale de yon ekip bagay ki pa gen enpòtans, prefere nèg la panse avèk jèn yo, panse ansanm avèk jenès yo. kòmsi ki nan lari an, ki defavorize. Se sa k dènye mo m ta renmen kòmsi mouvman an pran yon lòt etap, ke n fè bagay yo pi pozitif pou mouvman an vin entènasyonal jan ke n vle l la pou rap kreyòl la vrèman gon estanda ki vrèman stab. Se sa k mo m, ki dènye mo m. Enben ok, ou pa bay yon kontak, yon nimewo kote y ap jwenn Trajedi? Bon, nimewo m, si yon moun vle add mwen sou WhatsApp e ou vle kontak mwen sou Twitter e Instagram whatever, w ap just fè 37 51 59 98. M repete l pou nou, 37 51 59 98. Epi Instagram se Trajedi 83 Laylòn. Epi Twitter se Trajedi 57. M ap ba nou Facebook lan tou, but yon moun ka add mwen sou paj Facebook mwen, si w bezwen konn enfòmasyon de mwen, de Trajedi Laylòn, de tout staff lan, w ap just fè Trajedi Laylòn. Trè senp. Epi ret branche pou rès pwojè yo. Yo, new video a tout mizik coming soon. Ya heard? Respekte. Epi, bow! Respekte.